oktòb 2020, lè konplo a kòmanse, a jiyè 2021, lè yo touye prezidan an. Paske gen 3 ankèt ki dwe fèt sou lanmò prezidan. Non, men lè sa, Ariel Henry potko nan kòm premye minis. Kòman sa? Enstitisyonèl la. Gen ankèt enstitisyonèl la ki dwe fèt, se jij denstriksyon an. Gen ankèt Nasyonzini an ki dwe fèt, Ariel Henry bloke l. Li di peyi a pa bezwen bagay konsa. Misye ale nan Nouvelliste, misye di Badio pa touye prezidan an tout bon. Sa vle di ke misye ap fè presyon sou dcpj, l ap fè presyon sou kòmandman lapolis lan, l ap fè presyon sou komisè gouvènman an, l ap fè presyon sou minis de la jistis. Misye se yon pwoblèm a ankèt la. Si l vle rete kòm minis dè zafè sosyal, m pa gen pwoblèm. Men misye pa ka premye minis. E pou laverite, Stanley, antann li, chwazi nan mitan minis ki la yo, yon nouvo premye minis. Misye pa ka premye minis ankò. Misye ap bloke ankèt prezidan an, l ap enfliyanse ankèt prezidan an. Kòman fè pou yon premye minis de la repiblik ki prezidan CSPN, sa vle di ke ou gen otorite sou lapolis, ou gen otorite sou lajistis, ou monte sou Scoop FM, ou di konsa ke ou pa kwè ke Badio Joseph ka fè yon bagay konsa. Donk mwen menm, fò pa bliye ke premye minis la e nan inite ke l sòti. Badio Joseph ki touye prezidan an sòti nan inite. John Joël Joseph se yon senatè inite. Nèg inite yo patisipe nan touye prezidan an. Pou evite ke gen kriz politik nan peyi a, ke nou pa rantre nan tranzisyon, paske prezidan.